Youn nan bagay ki trè enpòtan pou konnen baz, lòske w ap met may sou yon ti fanm, se ke manzè gen anviwon 10 a 15 nèg k ap goumen, k ap eseye gad si ya rive genyen l kòm ti madanm yo. E ou menm kòm entèlijan pou arive gen ti fanm sa baz, ou pa gen ni 2 ni 3 bagay pou fè ke aprann kreye la diferans. Yeah, men pou kreye diferans yo gon seri de bagay ki trè enpòtan pou konnen. Se pa sèlman gen bèl pawòl, di sesi, di sela ki enpòtan pou ou baz. Gon jan pou ye, gon seri de eleman de baz ki trè enpòtan pou konnen. E sa k fè m ap di w sa menn. Si w pa vle sispann lave men siye atè lòske w ap met may sou yon ti fanm baz, just pran san w gad videyo a jiska lafen paske se sa n pral dekòtike ba ou la etap pa etap menn. Si n gen kesyon kontinye poze m ap reponn nou. Si w gon bagay sekrè se Instagram li ye menn. Byen rapid ann ale. Yeah, si w rive la baz, like videyo a pou nou epi kite yon kòmantè, di sa w panse. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la retire sou pèsonalize mete sou tout pito pou ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn. Yeah, alèz alèz. Premye bagay pou konnen baz se pa janm konfonn met may sou yon ti fanm avèk sipliye ti fanm nan. Yeah, gen nèg ki toujou di ah m ap met may sou yon ti fanm la, m ap gade m wè kòman m a rive gen ti fanm sa etc bagay. Yow, pandansetan. Nèg la e sipliye l ap sipliye fanm nan menn, l ap di l yon seri de bagay kòmsi l ap di tanpri renmen avè l, sesi sela bagay. Yeah man, gen de jan w konpòte w lòske w ap pale a ti fanm nan, se sipliye w ap sipliye l. Ou panse w ap met may, sa se siplikasyon l ye. Lè sa w parèt dezespere devan fanm nan e m p ap ba w manti fanm pa janm renmen nèg ki dezespere, nèg ki dans le désespoir. Yeah man, lè sa w parèt kòm yon nèg ki feminen, ou pa ase maskilen nan emosyon w baz, ou vin prezante yon karaktè feminen menn. Lè sa non sèlman w ap di fanm nan yon seri de bagay epi w ap poze yon seri de aksyon pou ka arive pwouve fanm nan ke w renmen l vre, ki se youn nan bagay ou pa janm sipoze fè menn. Dezyèm bagay ki enpòtan pou konnen, se pa janm pran koze w ap koze a yon ti fanm twò oserye, pa janm pran sa twò oserye. W ap met may sou ti fanm nan la men w pran koze w ap koze ansanm avè l la twò oserye baz. Fòk ou kòmsi met nan may ou kòmkwa se yon bagay w ap fè, si l mache l mache, l pa mache tou pa gen anyen k ap sot sou ou menn. Ou konprann, ou pa pè rejè, ou pa pè kòmsi si ti fanm nan ta di w li p ap renmen avè w, ou pa gen anyen w ap pè baz. Ou wè sa m di w la menn. E medam yo entèlijan anpil, yo konn pase w tès sa pou yo wè ki reyaksyon w, kòman w ap reyaji. Yo di w, a m pa renmen w, m p ap ka renmen avè w, sesi sela bagay. Yow, e pa vre non frè, e jis pou l wè èske w ap pè rejè oubyen èske w gen kouraj. Konprann, ou pa pran bagay yo oserye menn. Yeah, gen de bagay fanm nan di w, se pase l nan jwèt frè. Ou ka toujou pale avè l la, men pafwa fò w montre l ou pa disponib. Pa ka depi l rele w oubyen depi w rele l, konprann, se tanzantan fò w ap pale ansanm avè l, depi l ekri w la, fò w gentan kouri reponn eksetera. Yow, fò w gen kouraj pandan w ap pale a yon ti fanm, pandan w ap dyaloge ansanm avè l, pou w rive nan mitan konvèsasyon an pou w di w gon bagay ou pral jere menn epi w kanpe konvèsasyon an nan mitan pandan ke ou menm ou wè l enterese baz. Pa mande pou si w t ap pale ansanm avè l epi w wè l pa sou pale. Yow, pa janm fè erè sa menn, pa janm pran sa twò oserye epi w pran yon pozisyon kòmkwa w prè pou w depanse tout enèji w genyen nan yon ti fanm pandan w ap dyaloge avè l. Pa gen bagay konsa. Yon mal alfa menn, w ap met may sou ti fanm nan, w ap pale ansanm avè l, w ap di l yon seri de bagay. Ou ka rive nan mitan dyalòg la, w deside ale. Ou ka gon bagay ou pral jere, w deside ale. Menm lè w pa t gen anyen w ta pral fè vre, men w just montre w okipe, ou just montre w pa disponib nan lè a menn. Ou wè sa m di w la? Yeah, tout jan de bagay sa yo y ap enpòtan pou ou nan tout sans frè m, y ap ede w anpil, y ap met respè sou non w, e m p ap ba w manti, y ap soumèt devan w tou paske y ap wè, yow, s on nèg ki gen pri menn. Twazyèm bagay byen rapid pou w konnen baz, depi w gen sa yo lakay ou, depi w gen sa yo nan konpòtman w menn, yow, m p ap ba w manti, fanm p ap ka reziste ansanm avè w. Se pa janm renmen yon fanm plis pase fason ke li menm li renmen w. Yeah, pa janm fè erè sa menn. Fòk fanm nan montre w li renmen w yon fason epi ou menm ou pral pwouve ti fanm sa w renmen l a yon sèten degre tou. Ou ka toujou di yon fanm ou renmen l, ou sesi, ou pa ka viv san li, ou pa ka pase yon moman san w p ap tande l. Men nan aksyon ou pa sipoze fè l vre menn. Ou ka di fanm nan ou anvi tande l a chak segond nan yon jounen an, pandansetan e yon sèl fwa oubyen de fwa ou ekri l oubyen ou rele l nan jounen an wi baz, ou pa konn sa menn. Yeah, tout bagay sa yo se yo k may la baz. May la se pa ekri ti fanm nan souvan, kouri reponn mesaj li souvan. May la se lòske w di ti fanm nan yon bagay men nan sa w di a ou pa fè l vre, aksyon w pa montre sa. Se sa k may la e se sa k pral fè l domine de ou menn. Di ti fanm nan w fè jounen ap panse avè l pandansetan w pa ekri l oubyen w pa rele l. Yeah, la l pral di kèt, apa l di m li fè jounen ap panse avè m, bon kòman l fè pa t rele m, li pa t ekri m. E mwen pral di, se santi m fatige, sa k fè m pa t ekri w, oubyen m t al jwe boul, m t ap manje, eksetera. Whatever senp. rezon w te bay la, yow, sa ap domine, se dominasyon l ap ye dò. Katriyèm bagay la byen rapid baz ki trè enpòtan pou konnen, se pa janm deklare yon fi w renmen l san ke l poko montre w li renmen w. Pa janm fè erè sa, men ou ka toujou di l yon seri de bagay, di l jan w apresye l, di l jan l ale ak sans ou, men jan w renmen sans li, jan w renmen stil li etc. Jan vibe li rive sou ou baz. Ou ka toujou di jan de bagay sa yo, men pa janm di fanm nan ou konnen m renmen w anpil, m sesi sela, bò isit bò lòt bò, san ke w poko wè nan konpòtman l, jès li, li enterese ansanm avè w. Depi w pa wè sa yo, pa fè l man. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a. Si w pratike 4 bagay sa yo m ba w la baz, garanti w man, w ap sezi wè kòman medam yo ap vin soumèt devan w san redi man, san rand kont, y ap wè kèt. Ou son mistè nan zye, ou son pwa lou nan game nan. Yow, si w enterese avèk lòt plis teknik toujou, nou pap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa. Link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a man. Si Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz san pwoblèm man.